Hello, hello, hello guys. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen vini pou moutre nou kòman pou nou fè yon kont TikTok monetizab nan kèlkeswa peyi nou ye a, ke li elijib, ke l pa elijib. M ap moutre nou, nou pa bezwen gen ni nimewo etranje, ni kont Gmail, nou pa bezwen itilize VPN. M ap moutre nou fason pou nou fè sa avèk telefòn ki nan men w lan, san grate tèt, san w pa peye yon goud pou sa. Ou pa bezwen achte kont. Men, si w swiv tout sa m pral moutre w la, w ap kapab kreye kont sa byen fasil, san grate tèt. Sèlman sa m ap mande nou, abòne, like, pataje pou nou ka jwenn tout sa m pral ban nou, tout fòmasyon m ap fè pou nou sou kont sa. Tchaw! Ann swiv avè m. Bon, n ap pase nan premye faz la, se fò nou kreye yon kont, yon kont Gmail, yon kont Gmail, fò nou kreye yon kont nèf. Nou pa bezwen, nou p ap ka itilize premye sa nou te genyen an. Fò nou gen yon premye kont Gmail ki tou nèf, san l poko itilize sou TikTok. Bon, swiv kòman m pral kreye pa m nan pou kreye pa w la. Si w te konn kreye l deja tou, w ap fè tout jan m konnen pou kreye l. Men, swiv tout sa m fè yo e rete nan fen videyo a, ou pa ka pa yon elèv mwen. Ou pa ka pa fò. E pou konn swiv fòmasyon, w ap fò pi devan e w ap gen tèt pou kenbe tout sa m montre yo. Bon, swiv tout sa ki pral fèt la yo. Swiv, mete je nou alavan pou nou ka wè tout sa k pral fèt la. Nou pral kreye kont Gmail la la. Nou pral kreye kont Gmail la. Nou prale, ou konn ki bò ou prale, mwen menm m prale nan paramèt la. M prale nan paramèt telefòn nan. M al nan paramèt telefòn nan. Mwen moute, m al kreye yon kont Gmail. M al kreye yon nouvo kont. Ale, m ale, swiv. M al kreye yon kont, nouvo kont Gmail. Ann swiv. Ann swiv, ann swiv, ann swiv. Kounya la, nou rive nan faz la. Nou pral kreye kont Gmail la. Si w pa t konn fè sa, tou aprann fè sa. Tou aprann fè l. Kont Gmail sa pa kont Gmail pèsonèl mwen, men l se yon kont Gmail mwen kreye pou m ka moutre nou fè tout sa k pral fèt la. Mwen ekri non m ap ba l la, e prenon an. Ou menm mete se bon non w oubyen se m pa bezwen konnen fason w ap mete pa w la. Men pa m nan m mete l konsa. Kounya mete mwa, mete jou, mwa, mete ane, mete sa, depi w konn fè sa yo, m pa bezwen fòse m ap pale, men m konnen depi w konn fè sa yo, ou gentan lwen nan etap la. Nou wè, m kreye kont lan nan peyi m ye a. M nan Sendomeng, m kreye kont lan sou Sendomeng. M pa itilize nimewo etranje. M pa menm itilize nimewo menm pou kont sa. M pa itilize nimewo menm. Ou ka mete nimewo nan pa w la, sa pa anyen. Ou ka mete nimewo nan pa w la. Men ou menm, met tèt ou an plas pou pa bliye youn nan bagay sa yo menm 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 menm. Bon, m fin rive, m fin kreye kont Gmail la kounya la, nou pral pase nan etap swivan paske kont Gmail la la fini. Kont Gmail la fin kreye, nou pral pase nan etap swivan, etap ki pi esansyèl la. Tcha, kontinye swiv videyo a pou n ka wè. Bon, mwen sot montre nou premye faz la, kòman pou nou kreye kont Gmail la, kounye a nou pral pase nan dezyèm faz la, kòman pou nou kreye kont la ki monetize, swiv etap pa etap, nou pa ka pa pase devan, nou pa ka pa bon sou TikTok, nou ap gen kont monetizab nou nan nenpòt peyi, nou p ap peye kòb pou sa. Abòne avè m pou nou ka konn plis bagay toujou. Bon, nou tou, nou prale sou TikTok kounya. Sa e dezyèm faz la, sa e manman penba, sa e towo a. Kounya nou pral ouvri TikTok nou. Nou pral ouvri TikTok. TikTok nou. Mwen pale pou tout moun tande, m pale fò, mwen pa pale piti. Nou pral ouvri TikTok nou. Wè, m kite tout tan pase pou nou ka fè l avè m. Nou pral ouvri TikTok nou. Nou ouvri TikTok nou, nou pral nan pati ki make pou n konekte a. Mwen m te gentan tou ladan l, e sa k fè pa m nan tou moute konsa. Sa vle di, nou prale anba la, anba a kote wè pil ekriti sa yo, nou wè pa m nan sou, m mete l sou Etazini. Nou menm pa nou an ka sou yon lòt peyi, nou mete l sou peyi ki bon pou nou an. Nou pral mete l sou yon peyi ki elijib. Mwen menm pa m nan sou Etazini, nou ka mete l sou an Frans, sou Almay, nou ka mete l sou Etazini, kèlkonk. Sa pral depan si peyi a monetizab, n ap degaje nou, nou jere sa nan peyi nou vle. Kounya nou pral wè m fin mete anba a sou Etazini, kounya la nou pral kreye kont lan. A email mwen te moutre nou kòman pou n kreye a. Nou pral kreye kont lan. M ekri Gmail la. Imaj yo ap pase, imaj yo ap pase. Swiv, swiv byen, swiv byen e pran san nou, n ap jwenn kont lan jan n bezwen l lan, san grate tèt, san kole. Pati sa m pa ka mete l a vivwa, sa e pati modpas la, m pa ka mete l a vivwa. Ok, n ap kreye modpas nou. Nou konnen fòk dat nou fèt la, fò nou gen 18 an. Fò n gen 18 an. Nou konnen TikTok pa pran minè. Degaje nou. Epi, tout bagay gentan klè la. Nou gen kont monetizab nou nan men nou. Nou gen kont pou nou al fè kòb san grate tèt, san peye pote, san difikilte. Nou gen kont pou nou al fè kòb sou entènèt la. Nou pral fè kòb sou TikTok, nou pral fè TikTok peye nou jan l vle l la. Nou bezwen sèlman 10 000 abòne, 100 000 view e nou gentan etenn 18 an. Fò nou gen 18 an pou m byen di nou. La ou ka met nenpòt non ou vle. La kont lan fini, m pral moutre nou ke kont lan gen vèsyon beta sou li. M pral moutre nou. Ay kont lan fenk kreye l tou nèf. Tou nèf. Wè li gen sold, li gen outi pou lè kreyatè. Nou pral ladann. Men sa n t ap tann nan, vèsyon beta, vèsyon beta, vèsyon beta. Nou pral fè lajan, nou pral kraze TikTok. Tchaw, babay tout moun. Mèsi, mèsi a tout moun ki te sot gad videyo sa. Si w gen yon kòmantè, ou mèt fè l. Nenpòt kesyon w gen, ou mèt poze l nan kòmantè a. Pa fè yo long sèlman. M ap reponn tout moun, tout moun, tout moun, tout moun nèt. Sa w bezwen fè sou TikTok, ekri m. Paske mwen menm mwen se yon bon fòmatè nan sans sa. Mwen menm mwen pa pran kòb nan men moun pou moutre moun fè anyen. Tout sa w bezwen selon YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Tchaw, pale avè m, pale avè m. Mèsi avèk tout moun ki pral abòne e tout sa ki gentan abòne. M ap tann nou nan pwochèn videyo. Tchaw, babay tout.